Hey frè m ak sè m yo kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Èske ou pa remake majorite ayisyen gen yon blakawout mantal? Kisa sa vle di blakawout mantal? Blakawout mantal se yon moun ki pa janm kwè nan edikasyon, ki pa janm kwè nan siksè, ki pa janm kwè nan anyen. Tou senpleman moun nan ap viv, sèl la, l ap viv kòm pou l viv. M pral ba w yon istwa. Dènyèman mwen vin avè yon videyo kijan pou fè sètifika nan lang pòtigè. Lè m lage videyo sa, anpil moun ekri, anpil moun ekri. M p ap ba w manti, gen anpil moun ki gentan enskri, ki gentan ap fè sètifika. Anpil moun. Si m pa twonpe m, omwen gen 15 moun ki gentan kòmanse ap fè kou pandan yo kouche lakay yo. Èske w konnen gen anpil moun tou k ap di, A, m ap tann entèl fin fè, apre m ap fè. M ap tann Ti Jak fin fè, si Ti Jak fè pa l la, apre m a fè pa m lan. M ap tann Ti Jozèf fin fè. Ban m di w yon bagay ou menm. Nou menm Ayisyen nou toujou renmen sa. Nou toujou ap tann lè Ti Jak fè siksè pou nou di apre, a, m pral bat m fè siksè tou. Non. M konn tande pwofesè ap di, tan w pèdi, ou pa gen dwa janm jwenn tan sa ankò. Ou wè lè sa m ap respire ki fè m ap fè videyo sa la? M pa gen dwa janm respire yon lè konsa ankò. M ap respire yon lòt lè. Èske w konprann sa m vle di w la? Gen moun k ap di, mwen menm, m ap tann entèl fin fè, m a fè pa m lan. Se lè sa kounye a la, ou pral peye konsekans lan. M pral ba w yon lòt egzanp ankò. An 2014, 2015, wout Ozetazini ouvè pou moun pase, pou pase pa Mestik pou al Ozetazini. Lè sa, depi yon moun rive Mestik, ou gen 95 pousan chans pou rantre Ozetazini. Bagay yo te osi fasil. Gen Ayisyen ki di, a, m ap tann toujou, m ap tann toujou. Yo pa ale. Bagay yo vin bloke kounye a la. Gen Ayisyen tou sè dènyeman la, yo di y ap tann. Le moman yo vin achte biyè pou yo ale, kowona di, men mwen. Yo vin oblije yo pèdi tout opòtinite sa yo. Ebyen, ou menm jodi a k ap gade videyo sa la, m ap redi w sa ankò. Pwofite de okazyon ou jwenn nan lavi w. Ou wè jodi a ou jwenn okazyon sa, demen si Dye ve, l ap difisil pou jwenn yon lòt okazyon ankò. E sa k fè m ap pwofite di w, chak okazyon ou jwenn nan lavi w, pwofite l. Paske demen bagay yo ka pi di. M ap felisite tou chak grenn Ayisyen ki te wè premye videyo m te pale de sètifika nan lang pòtigè a, ki asèpte fè enskripsyon, ki kòmanse fè kou a, mwen di nou felisitasyon. Kenbe la, paske opòtinite moun pa janm jwenn sa de fwa. Wè jounen jodi a la gen moun k ap imilye videyo m te fè a, ki di, a, ki ti Okap sa, ki ti Okap. M pral di w yon bagay. Ou pa remake lòt moun k ap fè videyo ki gen 100 konbyen mil moun yo, ki gentan fin fè paspò brezilyen pa yo a. Lè w rele yo nan telefòn, yo pa pran apèl ou. Lè w ekri yo sou Messenger, yo pa reponn. Poukisa w konnen? Paske yo gentan gen non, yo gentan fin pase. Yè m kouche m ap fè yon refleksyon. Èske ou pa remake lè yon moun gen lajan, lepli souvan l pa janm fè afè l dwat? Poukisa w konnen? Lè moun nan gen lajan, yo te mèt di moun sa vòlè yon ti malere, m garanti w, menm lè l vòlè ti malere a vre, 90 pousan moun ap di non, e pa vre, entèl p ap fè sa, paske entèl gen lajan, menm lè l ta fè l. Ebyen, mwen menm, ou menm kòm ti malere, nou toujou bat pou nou fè afè nou a 100 pousan. Poukisa w konnen? Se paske si nou pa fè afè nou dwat, y a pral di Ti Okap fè tèl bagay, tout moun ap kwè l fè l, paske Ti Okap s on malere. Se sa k fè nou toujou bat pou n fè afè nou dwat. Men se pa sa m vin pale w la. Se jis yon ide. M ap di w sa ankò. Ou menm ki jwenn opòtinite pou fè sètifika pa w la, ou pa fè l, w ap tann se lè entèl fin fè pou fè l, m garanti w a 100 pou 100, w ap peye konsekans lan. W ap peye konsekans lan. M garanti w tou, ou menm jodi a, ki di, mwen menm, m pa ki sesi, m pa ki sela, w ap peye konsekans lan demen. E m garanti w, ou menm ki gentan enskri, k ap fè sètifika pa w la nan moman la, demen si Dye ve ou gen pou vin prezante ti ble a nan men w. Depi m di w ti ble a, ou konn sa sa vle di, ke ou reyalize. Ebyen, se ti videyo sa m te pote jodi a pou ou. M swete ke ou kontan. Abòne a kanal la, pataje l a yon lòt zanmi w. Epi, sa m ka di w ankò. Bòn jounen! Ay!